Wè, jan n ap gade a la, tripotay deplase vin nan lopital la. So, nou wè anpil moun ki vin gade. So, moun ki vin wè si se vre sa yo di a. So, m pral fè yon jan pou m wè si m a rantre anndan an. Gracia, sa k ap fèt la? Se Tripotay Magazine. So, kòman w wè sot wè atis sa la? Kòman w wè misye anndan an? Bon, m wè misye anfòm. Misye plizoumwen nou pale, ou konprann. M panse ke misye ka pa trè byen. Anben, ok, men ou konnen gen yon bri kouri deyò a, m ta renmen ou konfime kòm ou sot wè misye, paske bri kouri nan lari a ki ap di misye mouri. Non, misye pa mouri, misye anfòm, misye pale, misye rekonèt mwen, nou fè yon bon ti tan nou pale, ou konprann. Ok. Misye blood mwen, ou konprann. Alright. Alright. Mèsi anpil. So, kòmsi tout moun fanatik misye, m gon mizik BS Production, so m t ap reponn a misye. Nou sot pale sou sa anndan, misye sonje sa. Misye di m don't worry, so n ap fè mizik la kanmenm. Ok, mèsi anpil. One love. Yeah. Yeah. Wi, jan n ap gade la, nou wè piblik la ap gade anba, so se Bricks k ap vin la ansanm avèk Brital One, 2 bebe. Ay, one, so, wi. Sa fèt la Bricks. So Bricks, bon, konnen gon bri kouri nan lari a, sa k fè Tripotay oblije deplase pèsonèlman. So, sa w ka di a piblik Tripotay yo k ap tande w la? Tout bagay anfòm men, nou wè valè moun ki la. Moun sa yo t ap gentan konnen si misye mouri anvan nou. Ok, ok. Wè yo devan lopital la, la vle di misye anndan l anfòm. Anben, alright. GKBZ, n ap demanti tout rimè k ap kouri, k ap di Fantom mouri. But, m bat nan la avè l yè swa nan lopital la, w ap swiv la, e kounya m ap sot nan lopital la la. M pral fè yon ti repoze, m sot avè l la, tout bagay ok. Tout moun ret branche, Tripotay ap fè n konn sa k gen. Yes. GKBZ. KBZ. So, sa k ap fèt, Tripotay, sa k ap fèt anfòm? Poze la, man. So, m sot wè w sot nan lopital la, la, man. Idantifye w, di kiyès ou ye, manm kiyès ou ye, pou yo ka. Mwen menm, non pa m se Gaby, ou konprann, m se youn nan manm Shatta, Shatta, Shatta Records, so. Se menm lafanmi anba pil choz son sèl li ye, ki ti Shatta, ki ti Tapajè, ki ti Zoklòd, son sèl bagay, ou konprann. Wi. Ensidan an pase yè swa, nou tout te devan cha a, nou t ap, kòm dabitid, fete avèk rap kreyòl, BBC. So mwen menm e maten an m gen chans m kwaze a Bricks, chak nou chak te fè yon wout yè swa, epi nou m sot nan lopital la la, e lopital la m ap kite la aktyèlman. Mwen m garanti nou ke nou pa bezwen fè twòp tèt cho, misye pa mouri. Mwen m garanti nou m sot pale a misye, misye pale avè m, ok, misye anfòm, li pale, men doktè pa vle l pale twòp. Misye kouche, misye relax, misye nan swen, n ap jere, n ap wè kòman sa ka ye. So rete tèt frèt, pezib, pa bay tèt nou twòp pwoblèm. Mwen menm jan m di nou an, non m se Black Gabs, reprezante Shatta Records, m kite Bricks lopital lan. So Tripotay ap fè yon travay serye nan mouvman an, sipòte l and then, epi anpil lapriyè tou, anpil lapriyè, nou wè kòman bagay yo ye. Sa k pase yè swa a pote anpil vi ale, e pa sèlman Fantom ki fraktire, ou konprann, gen plizyè lòt moun ki te atè bò cha a, so gen anpil kadav, anpil moun mouri. So avèk, men nou konnen se plezi kanaval, se kilti peyi nou, nou pa ka di nou p ap fè kanaval, so nou pa ka di nou p ap danse menm si jan de bagay sa yo rive. Men ak prekosyon epi nou mande tou pou bagay yo ta yon ti jan plis striktire. M panse si bagay yo ti jan plis, te plis striktire, te gen plis kòmsi, and then lè m di striktire m vle pale kòmsi si te gen plis mizanchaj, gen de ensidan k pase yo pa t ap pase, ou konprann. So nou menm ann eseye pridan tou kòm jèn, so ann eseye kanpe anfòm, man. With that, man. Yes, sir. Yeah. Men nou fè yon bon ti tan nou pale. Ou konprann? Ok. Misye blood mwen, ou konprann? Alright. Alright. Mèsi anpil. So, kòmsi tout moun fanatik misye, m gon mizik BS Production, so m t ap reponn a misye. Nou sot pale sou sa anndan, misye sonje sa. Misye di m don't worry, so n ap fè mizik la kanmenm. Ok, mèsi anpil. One love. Yeah. Yeah. Wi, jan n ap gade la, nou wè piblik la ap gade anba, so se Bricks k ap vin la ansanm avèk Brital, one, de bebe. Ay, one, so, wi. A fèt la Bricks. So Bricks, bon konnen gon bri kouri nan lari a sa k fè Tripotay oblije deplase pèsonèlman. So sa w ka di a piblik Tripotay yo k ap tande w la? Tout bagay anfòm men nou wè valè moun ki la. Moun sa yo t ap gentan konnen si misye mouri anvan nou. Ok, ok. Wè yo devan lopital la la, vle di misye anndan l anfòm. Anben alright. Wè, jan n ap gade a la, tripotay deplase vin nan lopital la. So, nou wè anpil moun ki vin gade. So, moun ki vin wè si se vre sa yo di a. So, m pral fè yon jan pou m wè si m a rantre anndan an. Gracia, sa k ap fèt la? Se Tripotay Magazine. So, kòman ou sot wè atis sa la? Kòman ou wè misye anndan an? Bon, m wè misye anfòm, misye plizoumwen nou pale, ou konprann. M panse ke misye kapab rive. Anben, ok, men ou konnen gen yon bri kouri deyò a, m ta renmen ou konfime kòman ou sot wè misye, paske bri kouri nan lari a ki ap di misye mouri. Non, misye pa mouri, misye anfòm, misye pale, misye rekonèt. Se Gaby, ou konprann, se youn nan manm Chata, Chata Records, so. Se menm la fanmi an pa pet choz sansèt li ye, ki ti chata, ki ti tapajè, ki ti zobèt sou sèl ba yo, ou pa konprann. Ensidan an pase yè swa, nou tout te devan cha a, nou t ap, kòm dabitid, fete avèk rap kreyòl, BBC. So mwen menm e maten an m gen chans m kwaze ak Bricks, chak nou chak te fè yon wout yè swa, epi you know, so nou sot nan lopital la la, e lopital la m ap kite la aktyèlman. Mwen m garanti nou ke nou pa bezwen fè twòp tèt cho, misye pa mouri. Mwen m garanti nou m sot pale a misye. Misye pale avè m, ok, misye anfòm, li pale, men doktè pa vle l pale twòp. Misye kouche, misye rilaks, misye nan swen. TJKBZ n ap demanti tout rimè k ap kouri k ap di Fantom mouri. But m bat nay la avè l yè swa nan lopital la, w ap swiv la e kounya m ap sot nan lopital la la. M pral fè yon ti repoze m sot avè l la, tout bagay ok. Tout moun ret branche, Tripotay ap fè nou konn sa k gen. Yes. TJKBZ. KBZ. So sa k ap fèt Tripotay, sa k ap fèt anfòm? Poze la men. So m sot wè w sot nan lopital la la men. Idantifye w di kiyès ou ye, manm kiyès ou ye pou yo ka. Mwen menm non pa m.